tèt vès ou sou ou, bagay, eksetera. Ou konprann? Donk, se sa pou jèn yo konprann. Ou wè twa ka jèn ki anba live sa la, k ap tande la, twa ka moun k ap tande la, fò nou pa pè pran risk, paske se nan risk la ke siksè w ap vini. Kèlkeswa defèt ou ta pran nan yon risk tou, se aprann ou aprann pou l vin yon siksè demen maten. Donk, se pa yon bagay pou jwe avè l. Mwen toujou ap fè, mwen, sa se bagay mwen pi renmen nan vi m, pran risk. Dayè, m aksyonè, m se yon nèg ki aksyonè. Sa vle di ke mwen se yon moun, mwen se yon moun ki pa janm pè anyen. M pa janm pè pran risk, m pa janm pè anyen. Joe, ou pran anpil risk e ou eseye anpil bagay, ou se yon estratèj, ou se yon chantè, yon komedyen, yon aktè, yon entertainer, paske li difisil pou jan de estati sa yo egziste nan anndan yon sèl moun. E menm jan talè a m ap pale de pwodisè, epi m di, lè n ap pale de pwodisè tou, Ti Joe pandan tout karyè mizikal li pwodui pou tèt pa l. E li ra pou yon mizisyen oubyen yon chantè konsa. Anpil moun, anpil moun pral reflechi oubyen yo pa t janm prete atansyon a sa. Kounye a, kijan w vin santi w pandan ke kreyòl la egziste epi yo anonse konpa kreyòl definitivman is back again? M se sèl chantè, si m te chante nan Klass, m t ap chante nan Nu Look tou. What? Non, se pou m di w, se pou m montre w, se pou m montre w ke mwen pa pè eseye. M pa pè, m pa yon moun ki janm pè anyen. Bon, dayè Konpa Kreyòl se pa yon djaz ki egziste. Se pa yon djaz ki la an plen tan. Dayè David gen karyè pwofesyonèl li. Men nou fè flashback. Nou fè flashback. David gen karyè pwofesyonèl li. David gen, David se yon mizisyen dan lam. Li p ap janm sispann mizisyen. Men li pa nan djaz. Li pa nan djaz. Tèd, ou konprann sa m ap di w la. Sa vle di ke ti pwojè mizik li, li fè l avè m, li fè ti pwojè l avèk zanmi l, li fè pwojè l kòmsi antanke maestro, e li òganize VIP events, bagay, eksetera. David gen dwa gen ti gwoup li, l al jwe nan fèt prive, l al fè nan lis, men li pa gon djaz steady. Konpa Kreyòl se pa yon djaz steady. Konpa Kreyòl se tankou yon ti min lò. Chak fwa gon okazyon, nou fè youn. Chak dezan, nou fè youn. Chak ane, nou fè youn. And mwen panse ke se youn nan pi bèl bagay ki te rive, se ofri de fanatik ki pa janm gen chans wè yon Konpa Kreyòl live, pou nou te tou pwofite fè yo wè l live. Èske w konprann? Men sa pa vle di ke Konpa Kreyòl se yon djaz Men ki nostaljik tou, ki nostaljik tou. Si David demen maten la, David di m, monchè, jan m wè bagay la ye la, m p ap desann al travay, m p ap travay ankò, m vle fè mizik, bagay whatever, ah. La deja. Moun k ap rele m wi. Non, it's ok, pa gen pwoblèm. It's ok, yo fèt pou yo rele w. Wè m annik monte. E sa m ap di w la, e? Gen atis a atis. Tèt ansanm. Tande, non, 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 non. Sa m pral di a la, e pa djòlè li ye. Gen atis a atis. Lè m te monte nan live ou a, te gen 100 konbyen moun. Wè m annik ap pale la, wè live la gen tan 400 bagay, l ap monte bagay. M respekte sa. Se sa ki rele atis, ok? E pa chita pou yo bay pil kokorat ou yo bay, epi. Kounye a, m gon kesyon kle pou ou. Vas-y, chéri, vas-y. Joe, kijan ide grenn, grenn pa grenn sa a vini jwenn ou? Monchè, out of nowhere man, konsa man, just konsa man. M ap reflechi, m lakay mwen epi m ap di tèt mwen, Bondye kisa m pral fè album nan, album nan pare, m te gentan gen dat mwen pare pou an me, an me pou m te lage, anvan konpa festival pou m te lage, m gentan shoot videyo, m gentan fè yon bann bagay. Epi mwen gen bil pou m peye, m gen mizisyen m dwe, m gen bil k ap fèt la 24 sou 24, m dwe videyo, I mean, yo, gon pakèt bagay k ap fèt menn, ke m pa menm wè ki kote m pral fè kòb la, m pa wè kisa m pral fè album nan. E jan m sot eksplike w la, lè yon nèg fin fè tout depans sa yo, epi pou di tèt ou, gèt, si kounye an yo pa jwenn yon remèd pou viris la, si kounye an tout moun nan konfinman, si tout kounye an djaz pa ka jwe, ou pa pèfòm, kisa m pral fè album nan? Yeah. E album ou pare deja? E album mwen pare deja, donk m pa gen le chwa. Chwa ke m gen la, se just eseye yon bagay grenn pa grenn. Tankou m di tèt mwen, ok, m ka eseye yon grenn. Ban m eseye yon grenn pou m wè sa l ap bay. Si l bon, ann na lage yon dezyèm grenn. Men m di bon, you know what, bon, ann fè l grenn pa grenn. Grenn pa grenn nan, alò sa ki enteresan ladan l Lewa, e se sa mwen vle tout moun konprann. Istwa dèyè a? Chak mizik gon istwa k fè l fèt. Ok. Chak mizik. M wè sa pou premye sa w pral lage a la. Chak mizik se yon bagay ke w imajine, se yon enspirasyon ke w genyen natirèlman, yon miz enspiratris, oubyen se yon istwa yon moun w ap rakonte, oubyen se yon pwòch ou sa te rive. And se de bagay ki rive tout atis, se pa mwen sèlman non, tout atis. M sonje m te lekòl, sa se yon ti anekdòt m ap ba nou. M sonje m te lekòl, epi nou te konn ap pale de konkou laponyèt. Konkou laponyèt? Wi, lè nèg te jèn, nèg te konn ap fè konkou laponyèt, bagay. N ap pale de sa. Enben, men kijan Pa Ema te ekri, menn. Pa Ema. Wè. Se konsa Pa Ema nan Konpa Kreyòl te ekri. Se nan yon istwa konsa, e nan yon blag konsa l ekri. Viens chez moi. Te gen yon kay bò lakay mwen, sou kote lakay mwen ki te genyen 3 ti medam. M te renmen a youn, Ton Jeff te renmen a youn, e yon lòt zanmi m te renmen a youn. Nou toujou ap veye granmoun yo, ki lè yo dòmi pou nou travèse kay medam yo, oubyen pou n al bay blag a medam yo. Enben, yon jou, nou al fè yon bagay, e gen yon pawòl ki di nan mizik la, se aswè a la m pral revele l. M pral ba ou l la jodi a pou w konprann li. I like that, man. Nan Vye Chemwa gon kote m di, e si manman w fè move san, aswè a tout moun sou kalman. Sa se moun ki konn pawòl Vye Chemwa yo. Enben, sa w konnen aswè a tout moun sou kalman ye? Kèlè bwòdè, chak nou vini pou n al wè medam yo epi nou pa kapab. Donk, men ma Jeff nou vin avèk yon ide, nou voye nan famasi, n al achte yon somnifè, nou mete l, nou bay medam yo pou yo mete l nan yon ji pou granmoun nan. Granmoun nan dòmi. Granmoun nan dòmi pran l, epi nou fete nan kay la. Men ki jan pawòl la ye nan mizik la. Donk, sa vle di, se, yo, m tèlman gen de ti bagay ke m ka rakonte moun yo, ke m panse ke Grenn pa Grenn nan te orijinal konsa. Sa vle di ke ou just kapab fè moun nan apresye mizik la beaucoup plus. Ou just kapab fè moun nan adopte e atache avèk yon mizik beaucoup plus atravè istwa. Si m ap pran Se Domaj la, Se Domaj la, tankou jan m te rakonte l la. Ou konnen se nan mizik m renmen sou album nan? You know that already. Wi, m konnen. M konnen, ou te toujou di m sa. E monchè, m p ap ba w manti, se yon istwa ki te pasyonan. Poukisa? Paske m ap chèche zanmi m nan, m pa ka wè l. Epi yo di m misye fè yon depresyon, epi istwa a tout moun konnen l, e si yo pa konnen l, m ap rebay li la ankò. Misye rankontre yon ti dam, aprè tranblemanntè, se misye ki t ap okipe ti dam nan, misye pran tifi a an chaj, eksetera. Epi kounye a, tifi a li menm fini lekòl, li antre nan inivèsite, de inivèsite li kòmanse ap rankontre de lòt medam, lòt medam yo ap pòpin, medam yo ap engawout, medam yo ap poulawout tout kote, medam yo alamòd, medam yo ap abiye fre, medam yo gen abite nan apatman yo pou kont yo, medam yo gen machin yo, medam yo ap byen fonksyone, e tifi a bèl, tifi a anfòm. So, yo pran tèt ti madam nan, epi ti madam nan li menm vin kite avèk mekanisyen an paske l twouve ke mekanisyen an pa paran l ankò. Donk, lè mwen menm yo rakonte m istwa a, epi kèlke tan apre, mwen vin aprann ke mekanisyen an kounye an, vin konn tout sa k pase dèyè, vin aprann tout bagay ke tifi a te fè, eksetera, paske l te toujou gen de moun k ap di l men ki bagay, epi gen de bagay ke misye wè tou, gen de bagay ke misye viv. Epi, m di tèt mwen, gèt, yo, sa se yon bagay ke moun yo ka konprann, sa se yon bagay pou, ki ka rive nenpòt ki moun. Li ka rive w Lewa, li ka rive m, li ka rive nenpòt ki moun. Donk, mwen panse ke yon istwa konsa, li t ap vreman fòmidab ke mwen rakonte moun yo li, ke m pèmèt moun yo viv li. Donk, men ki jan ide Grenn pa Grenn nan vini, e se yon ide an primè ki konsa. Sa vle di ke chak mizik yo, nou pral pran san n pou n rakonte ti istwa k dèyè l, e konn ki moun ki jwe l, pa egzanp, sa se yon bagay, pwodiksyon mizik la, fòk yo konnen kiyès ki jwe mizik la. Kounye a, ou vin prezante l bay fanatik melomàn yo. Men menm a David, Tande, pa egzanp, nan tout mizik konpa kreyòl yo, premye albòm konpa kreyòl, pa egzanp, men Emma David nou pran tout kredi a, pa gen pwoblèm. Se mizik nou, se konpozisyon n, se pwodiksyon n, pa gen pwoblèm. Men Maman te jwe yon gran wòl nan albòm nan. Nan albòm konpa kreyòl. Maman. Lè sa Maman potko menm nan djakout, Maman te nan stidyo Audiotech t ap fè djòb. Se Maman ki jwe batri, ki jwe senbal sou tout mizik yo nèt. Gen de mizik se Maman ki jwe bas. Maman basis djakout. Maman basis, pa gen bon batè pase l, jan w wè l la la. E gon senbal konpa kreyòl te genyen ki te rapwoche de live, se senbal Maman li ye. Nenpòt lè w ap fè entèvyou a David, mande l pou wè. Sa vle di, senple Maman nan, David pa vle fè entèvyou avè l. Live ke pèsonn djaz drum machine pa janm gen. Donk. E paske nou gon senbal kle. Wi, egzakteman. Egzakteman. Donk, sa vle di, pa egzanp, Grégory Chéry, ki nan, ki se enjenyè Klass, Grégory Chéry te jwe yon gran wòl nan albòm Kreyòl la. Waw. Nan aranjman, eksetera, ba nou ide, eksetera. Donk, sa vle di ki, lè w ap rakonte istwa yon mizik, e m si se pa mwen menm sèlman. Gon tèks, e se youn nan pi bèl tèks ki fèt sou Sen Valanten pou mwen, ke nenpòt ki lè m ta fè yon emisyon, m ta renmen poze Richie kesyon sa a, pou m mande Richie de ki sa l vle pale. Ou wè mizik sou albòm Gracia Richie a, Yo Remele a, Spaghetti Style a, e albòm Richard Aimé te peye pou li a. Kòman l rele? Sen Valanten, se fèt lanmou. Non, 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 albòm sa, kòman l te rele? Yo Remele. Ah bon, ok. Donk m te tonbe jis. Mizik sa, Sen Valanten an, gon kote misye di, M a monte anwo chouchou nan tout chan patat yo, e m a tire kanno, dandan, dadadadadedo, doudou, dadadedodode. Mizik sa, si w ap gad tèks la, li gon pwofondè ekstwòdinè. Ou ka panse ke se de lwa l ap pale. Men an menm tan tou, mizik la dekri kijan Sen Valanten pase nan peyizanri a. On peyizan, bwòdè, li pa gen chokola pou l bay fi a. Donk peyizan, se pou l fete Sen Valanten a fi a, petèt ke se dlo pou l bwote pou li, tout sa ki di pou fi a fè nan jou sa a. Petèt ke se sa li pral fè pou fi a, pou ke li pran kè. Menm si w wè nèg la ekri de mo l kole, se menm jan avèk yon penti. Men, Joe, èske w konnen gen de tèks ou ekri ki egziste nan sosyete a pandan yon pakèt ane, pandan plis de 50 an? Èske w konn sa? Of course, of course. On mizik tankou Mwen pou kòm, pa egzanp. Pa Emma. Wi, wi. On mizik tankou Vagabon for Life, pa egzanp. Vagabon for Life, si m ta bay moun yo, si m ta bay moun yo istwa mizik sa a, anpil moun t ap sezi. Pawòl sa yo, se pawòl papa m. Papa w? Wi. Wow. Pawòl sa yo se pawòl papa m. Alò papa m pa t ekri mizik la non. Papa m te toujou ap di sa, se te rezonman l. Rezonman. Vagabon for Life. Kontèks Vagabon for Life la, se rezonman papa m. Aprè divòs li. What? Aprè divòs li avèk manman m, li pa janm, li fè vi l l ap chèche on fi ki menm jan a manman m. Sa vle di li fè vi l ap chèche manman m atravè on lòt fi. On lòt fanm, yeah. E li pa janm jwenn li, donk misye rete vagabon for life. Paske misye pa fè konfyans, misye te twouve ke, yo, sa se pawòl misye, se apati de la ke m vin ekri Vagabon for life. Donk, ou gon pakèt bagay, pa egzanp. E lè sa, m panse ke ou nan laj ki trè jèn, men kijan w fè twouve mo egzak yo tou pou te ekri Vagabon for life, pwofesyonèlman palan? Monchè, m gon bagay, mwen gon bagay. Mwen panse ke sa son don. M panse ke sa son don. M pa panse, gen talè fò m Paske ou, èske w konnen, èske w konnen Vagabon for Life son mizik byen defini? Wi men, talè, e brother, m pral limen limyè lakou a la, paske mwen m nan fè nwa la. Ou wè si live la koupe n ap tounen live ankò wi Joe. M ap salye EDH ki pa janm bay moun kouran, mèsi anpil EDH. Kounye a ou oblije sou. Yeah, Delco limen nan bouda moun 24 sou 24. Ou konprann? Epi bay kouran. Brother, gon ras mayengwen lakay la. Bon, ou wè lakay la, m gen enpresyon mayengwen yo bat fè. Tèlman yo gwo nèg. Woy! Mezanmi, sa k pi nève m nan menn, se bri nèg yo fè lè y ap ateri nan tou nou nan. Lè w fon dòmi, nèg kraze m. E bèt m rayi, m rayi mayengwen menn. Monchè, defwa m konn pase mizè kote m ye la m ap fè emisyon. Tande brother. Mwen panse ke chak moun gen plim yo. Chak moun genyen fòm yo. Chak moun gen fon yo, yo gen konteni yo. Yon atis, pa egzanp, tankou Arly, nan stil plim misye, w ap wè se yon nèg ki trè melankolik. Egzakteman. Arly toujou ap plenyen, Arly toujou chagren, Arly toujou reve lamou pafè. On nèg tankou Alan Cavé, nan plim misye, li toujou jwaye. Li rankontre yon ti fanm, choko choko lala, e jan m renmen w, cheri w bèl, yon ti kou sou douvan. Sa vle di ke misye toujou happy nan plim li, li toujou happy. Nan lanmou misye happy. Mentnan, on nèg tankou jeneralman, misye ka touche tout pwen sosyal. Misye trè sosyal, misye trè, byen ke m pa renmen tèks lanmou yo, m pa fin renmen tèks lanmou nan Richie. Yeah. Manke, manke yon ti epis. Non, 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 se pa sa. Non, m panse, non, m panse li pa defini twòp, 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 twòp nan menm nivo Arly avèk Se pa sa li ye, se pa sa li ye. Se pa ke l pa bon. Se pa ke l pa bon. M pa di l pa bon non, mwen di li pa fin defini nèt. Mwen menm, se pa stil mwen. Pa egzanp, mwen menm, mwen menm, pa egzanp, si m ap ekri yon mizik lanmou, m pa t ap janm mete, pa egzanp, yon ekspresyon tankou si m te ka kilòt ou mete, mwen pa t ap janm sal ni chire l. Non, sa son klasik, sa son klasik. M pa t ap janm, wi men m pa t ap janm met mo sa. M pa t ap janm fè, se pa vèb mwen, se pa, se pa, se pa fon plim mwen. Èske w konprann sa m ap di w la? Non men pa bliye Richie son yon pwodiktè oze. Ou oze tou. Lè w fè pa Emma, ou oze. Lè w fè Viens chez moi, ou oze. Non, gen oze, gen oze, men gen sa yo rele yon plim ki twò klè. M panse plim misye a yon ti jan, men se pa fòt li, se, se pa, se yon kalite ke li ye. Se jisteman sa ki fè diferans li ant li menm e tout lòt yo. Ok, ok. Èske w konprann? Paske sa make diferans. Se menm jan nan penti. Yon mizik ke w ap ekri, se menm jan avèk yon penti ke li ye. Se menm jan, pa egzanp, w ap wè. Chache limen met sou tèt ou wi, Djo. Fò moun yo wè w wi, papa. Hein? Chache limen met sou tèt ou. Si m deplase kote m ye a entènèt la pap mache. So wè, pito m reziyen m moun yo pa wè m ke moun yo wè m. Se pa sa yo pral trip sou mwen a yon plan 9 goud. Tande. Sitou atis bas. Wi, kontinye. So, e, rapidman m pral di w ke genyen sa yo rele, pa egzanp, ou pran yon moun tankou, tankou Richard Cavé, Yeah. Gon lòt piti ankò m renmen ki se Medjy, Medjy Enposib. Èske ou konnen 2 nèg sa yo gon hook, yo gon hook diferan? Nèg sa yo trè parabòl. Nèg sa yo trè parabòl. Nèg yo ekri tout sa y ap fè a an parabòl. Yeah. E se youn nan rezon ki fè, w ap wè lè rap kreyòl t ap parèt an Ayiti, m se premye atis konpa ki te anbrase rap kreyòl la e ki te renmen rap kreyòl la. Ou bon la nèt cheri. Rete la. Men pa, si, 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 si l kanpe tou, e pa fòt mwen, paske nan bouje konsa, ou konn entènèt la ka la frajil. Tu peux mettre nòmal la. Ok, pa gen pwoblèm. E, rapidman m ap di w ke se youn nan rezon ki fè mwen menm mwen te adopte rap kreyòl e mwen menm mwen se youn nan moun ki te sipòte rap kreyòl anpil, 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 anpil. Se paske, antanke pwodisè, antanke pawolye, mwen renmen fòm rap la. Rap la vin gen de tèm riral ke li, ke li, ke li, gen, metafò, kalanbou. I mean, yo, li gen de tèm, li gen de ekspresyon riral ki ekstwòdinè, ki ekstrèmeman powetik. Lang kreyòl la, brother, se yon lang ki tèlman dinamik, Chak semèn yon slogan alamòd. Chak semèn yo vire yon pawòl. Imajine w kijan l powetik pou yon nèg kanpe l gade yon fi epi l di w cheri ann al pete yon plastik. Pete yon plastik. Yeah. Sa vle di l ap di fi ann al fè bagay. Li di w cheri ann al pete yon katòt. Ann gaspiye yon katòt. La se yon gwo bagay wi. Li powetik brother. Li powetik. Ou menm ki pa konnen, ki pa konn ekri. Ou menm ki pa konn ekri, w ap tande l ou di gèt, gad yon ekspresyon nèg la di. Ah, mesye, ou ri. Men mwen menm ki konn ekri, Richard k ap tande l, Medjy k ap tande l, Richie k ap tande l, Ali k ap tande l. Ou konn ki sa l fè may nou? Li anrichi vokabilè w. Li anrichi sa yo rele imaj. Paske, pa bliye, yon pawòl konn trè imaje. Ou konn di yon bagay epi sa w di a moun nan fè vizyon an, moun nan gentan wè imaj la devan l. Imaj la devan l, byen klè. Egzakteman. Sa vle di gon jan w ka di pawòl la epi imaj la tou devan w. Enben, Leroy sa se cham lang nan. E se cham sa ke rap la vin avè l. Zanmi m, gon nèg yo rele Doc Fila. Oh! Ah, monchè. E sa fè dèfwa, dèfwa m konn fache. Wè an ma, wè nan konesans, wè konesans nèg sa, epi misye gon maji menn, jan misye di bagay yo. Epi misye gon filozofi ki ekstraòdinè. Si w te konn ap gade, si w te konn ap tande original Rap Staff, te gon towo ki te rele Top Tchouko. Top Tchouko. Top Tchouko te gon jan l di bagay la, li te gon jan l fè l, petèt li ka difisil pou fè l, paske misye gon mòd, men, brother, lè w pran san w, w ap tande l, ou di, kona, gèt, gad on talan, menn. Donk, ou pa ka pawolye pou w pa renmen rap. E majorite nèg k ap ekri tou, yo veye stwòf, yo veye pwoz, yo veye tout bagay sa yo. Brother, tande, sa se lekòl. Nan lekòl la, ou pral nan vè, ou pral nan pwoz, ou pral nan, ou pral nan dis, ou pral nan dat. Ou wè nèg lari a? Li son don natirèl pou li. Fò w konprann wi sa m ap di w la. Sa vle di, anpil nan nèg rap yo fò lekòl, anpil nan nèg rap yo ap eksele lekòl, pa gen pwoblèm nèg yo aprann li. Men w wè, bredjenn ki nan lari a, kòmsi ann di pa egzanp, nèg k ap lave machin nan. Yeah. Lè w pran nèg k ap lave machin nan ki pa lekòl. Epi misye parèt devan w, misye di w, baz, fè je m wouj non. Epi l di w, baz, fè m met linèt non. Fè m met linèt non. Li bezwen wè klè. Ou wè sa a, brother. Ou wè sa a. Ou menm kòm yon atis, li klike nan sèvo w epi w di tèt ou, kèt! One time you're gonna text some, you're gonna read something. Gad kijan misye, gad kijan sosyete a. Se de bagay ke nou pa pran san nou pou nou di tèt nou, hey, that's art. Sa se de l'art, man. But Joe, èske w konnen kèlkeswa lòt bagay ki gen rapò avèk pèp oubyen kominote oubyen bezwen e paske gon mantal, èske w konnen w jere l byen? Monchè, sa gen rapò a karaktè m. Ok, that's a good thing. Sa gen rapò, wi, sa gen rapò a pèsonalite m. Sa gen rapò avèk karaktè m. Èske w konnen pèsonalite w la, se pa anpil atis ki fè pati de de kategori epi toujou rete in the middle? Monchè! You know that, right? Wi, wi, men ankò yon fwa, ankò yon fwa, li gen rapò a edikasyon. Se sa ki fè valè. Li gen rapò avèk sa w pase nan lavi w, li gen rapò a kote w soti, li gen rapò a karaktè w, pèsonalite w. Paske pa bliye, lè yon atis monte yon stage, Leroy, tout pase w monte stage la avè w. Yeah. Basket ou te konn ap jwe nan lari a, li monte la avè w. Foutbòl ou te konn ap jwe nan lari a, li monte stage la avè w. Mizè w pase lekòl, pa egzanp, eksetera. Leroy, yon pakèt moun panse ke se yon aktè ki monte stage la. Yo konprann m ap act. But it's not acting, it's me. Se konsa m ye natirèlman. Natirèlman, yeah. M pral eksplike w poukisa, ki kote fawouchè a sòti nan mwen. Gon pakèt moun ki pa konn sa. E ou konnen gen, ou gen bagay moun ka fawouche w avè l lontan nan konpa kreyòl. Of course. Of course. Men brother, m pral eksplike w yon bagay byen senp. Ki kote espri fawouchè a sòti? Imajine w ke papa m mete m lekòl Frè Andre. Ah, dezòd nèt. Tande. Nan lekòl la, sèl mwen k grimo. M nan yon klas, sèl mwen k grimo. Pou nèg yo bat, e mwen yo bat. Pou nèg yo fawouche, se mwen yo fawouche. You learning. Chak fwa m pot papa m plent, papa m di m se ti gason l fè l pa fè tifi. So degaje m. Li lage w nan pwoblèm. So kounye a tande, m oblije pi fawouchè ke nèg yo pou nèg yo respekte m. M oblije vin pi aksyonè ke nèg yo pou nèg yo respekte m. Donk li vin ban m yon karaktè. Karaktè sa ke l ban mwen an, li vin fè ke 1, mwen respekte w, men once ke w cross the line, se vagabon pye atè a, se vagabon ti chòt la k devan w. Good. Mwen se nèg ki byen edike a, nèg ki nan salon an, nèg ki konn pale fransè a, nèg ki gen bon moral la, men an menm tan tou, ou p ap ka di m on bagay pou detwi m, paske m ap jwenn on lòt bagay pou m frape w. Èske w konprann sa m ap di w? Sa li sòti ladan l. Mentnan, lè nèg yo pran fawouche w, brother, elèv lekòl ap fawouche w. Zanmi ap fawouche w. Epi zanmi m, ou oblije vin fawouchè pou ou menm nèg yo ka deal avè w. Pou siviv. So, tanperaman fawouchè a se konsa li ye. E atansyon. Yeah. Mwen takinan. Sa vle di m ka fè w fou. M se nèg si m pa renmen w m ka fè w fou. Ou ting, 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 ting. Egzakteman. Egzakteman. Donk sa se de bagay ki sòti depi lekòl blan. That's good. Èske w konprann kote m ye avè w la? M te gen yon randevou dèyè meri, tankou dèyè meri Dèlma menm. Depi w tande nèg yo, nèg yo, ou fin fè yon bagay nan lekòl la, nèg yo di w randevou dèyè meri a. E sa yo pral pran nan djòl ou wi baz. Depi yo di w dèyè meri a, e 4, 5 nèg k ap tann ou pou, bon, blan, m pral di w yon bagay. M ap file yon fim nan katye. Yon zòn. Wi, m abite Dèlma. M te abite Dèlma 31. M al file yon fi Dèlma 19. Ou cho. M antre kay fi a baz. Pou m sòti m pa kapab non. Tèlman y ap tann ou pou w fawouche w. Gen 15 nèg nan katye a k byen renmen a fi a. Yo pa janm ka renmen a fi a. Mwen menm mwen sot kote m sòti kòm nèg deyò m vin renmen avèk fi a nan katye a. 31 de 19. Epi ay. Epi ay. Pou m al lakay m a pye baz. E pa de baton m pa pran non. Ou gen 45 minit pou w ap mache a pye. Omwen, ou pral fè omwen 45 minit. Baz, e pa de baton non. E pa de baton non, zanmi m. Tankou, bro, Nèg yo konn tèlman bat mwen. Gade, on lè m pran yon baton nan men, m fè nenpòt 3 jou ap chofe solèy wi. Chak maten yo jwenn mwen nan solèy, m ap chofe solèy wi. Tèlman nèg yo bat mwen. Èske w still byen a nèg sa yo menn? Non brother, lè konsa m pral tire sa grenn pa grenn. Menm pwojè grenn pa grenn sa w wè la, m pran yo grenn pa grenn apre. Paske fò nèg yo lage kò yo, fò yo tonbe nan foutbòl. Fò yo tonbe nan foutbòl. Pou mwen menm mwen gen, pou mwen menm mwen gen geng pa m la. Èske w la? Fò y al nan baskèt kanmenm, pou mwen menm mwen gen grenn, m gen geng pa m la. So, tout baton m pran, se yon avans wi, kòmsi se avans. M pran avans lan, nèg yo pran avans. Men apre sa m pral tire l, paske m pap bliye l pou yo. Paske tanperaman m sa, m pa bliye. Fò tire revanj la tou, baz. Oh, of course, baz. Pral gen, pral gen, non, pral gen souflèt. On lè m pran bwa nan King Passy, brother. Tande. Ou pran bwa nan King Passy, repete. Yeah, m pran bwa nan King Passy. Yeah. Pèfeksyon oubyen Senpyè? Non. Èske w sonje Azik Tibidi? Premye kanaval King Passy. Anben, pèfeksyon sou bò plas Bwaye a. Non, non, e pa pèfeksyon. M ap pale w Channmas. Channmas. Oh, Channmas, ok. Channmas. Baz, gon gang nèg Dèlma 29, baz. Nèg yo mete mouchwa jaune. Tout nèg yo nèt a mouchwa jaune. Baz. M santi yon bagay tonbe dèyè tèt mwen, baw, m fè oh! Letan pou m vire, m pran 360 souflèt. Letan pou m vire. What? Nèg yo bat mwen sou konn tanbou vodou. Bidi, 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 bidi. Nèg yo wonfle m baz. Y ap rap like Busta Rhymes. Se bagay m pi renmen nan vi m, se kanaval. Bagay m pi renmen nan vi m. So, kounye a, m pran baton an, m pa ka di lakay mwen, yo bat mwen. Paske sinon yo pap kite m al nan kanaval. M ap rate dezyèm jou, m ap rate twazyèm jou. Brother, m leve nan maten, m al chofe solèy. Solèy, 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 monchè. Nèg yo te konn kanpe bò Rèks la. M ale, nou desann nenpòt 22 nèg Dèlma. Te gen Ti Ari. A gade Ti Awòl men, menm Brino, Ton Jeff, bagay. A gade, lè sa m ap pale w, m ap pale w. Bon, m pral di w yon bagay. Dèlma, nan zòn mwen te renmen, bon, tout moun se zanmi m, tout moun e patnè m. Donk sa vle di, yo, m se yon nèg, bon m gen enpresyon, menm chen te renmen m, menm chen nan katye yo renmen m. M pa benyen dlo anyen, paske depi m piti se konsa m ye. You a funny guy, you cool with everybody. Epi brother, m pa ba w manti, m desann, m lwe yon kamyonèt. M lwe yon kamyonèt pou m pot nèg. Epi baz, m parèt devan Rex, mwen woule nèg ya baton. Woule! A gade piti, nèg yo pran bwa. Epi, men nou kounye a pandan n ap batay, epi m tande yon bagay, e gade m gade m wè pye m pa touche tè ankò. Sou tèt baton m fin pran, wi. Y arete, nan nou 24, y arete nou 12. Kounye a yo mete, wè, yo mennen m komisarya Pòtoprens. Baz, se lè sa m pral fè konesans a bwa. M potko janm pran bwa. Se lè w rive nan komisarya. Ah, baz. Lè w rive. Ah wè. La, m pral fè konesans a bwa. Avèk bwa. Baz. Sou ki prezidans? Wi. E m pa sonje. Mesye gon nèg ki chwazi pou l rele m la, pandan m ap fè la. Aristide? Wi. M pa sonje ki prezidans. M pa sonje ki prezidans. Petèt Aristide, m pa sonje. M pa sonje sou ki prezidans. M pa sonje vreman. Oh, men de istwa. Men sèl bagay lame te la toujou. Sèl bagay lame, lame te la. Wi, lame te la. M ap pale w timoun wi menn, wawa. M ap pale w bagay timoun, bagay 17 an. Aristide, Aristide. Bagay 17. Zanmi m, mwen tèlman pran bwa jou sa. Bon gon gad chak fwa l gade li di dat m pa bat yon grimo. Baw! Chak fwa. Zanmi m. Wouyy! Frè m. Kanaval mwen kraze menn. Bon, sa k pi rèd la, m ap pran bwa, m ap kriye. Moun yo konprann e pou bwa m ap kriye, e kanaval la m wè m rate a. Pase m wè twazyèm jou pral fasil, e dezyèm jou kanaval. So m gentan wè twazyèm jou. Bay kounye a, m pa benyen di w. Yo voye Tonton Ig, se Tonton Ig ki vin lage m. Bon, m pa benyen di w anyen ankò. Ou cho. M gentan konprann kou a. Ok. M te konprann m pran bwa premye jou a. M te konprann dezyèm jou a lapolis ban m bwa. Enben, lè m rive lakay m pral fè konesans ankò a bwa. Paske paran w pral bat ou. Sa rele masaj. Se pral mase m baz. Ah, frè m, bagay. Donk, se tout sa yo ki monte on stage avè w. Yeah. Yeah. Se tout sa yo, se tout sa yo ki fè, ki monte on stage avè w. Sa vle di, Men ki ba w matirite tou nan biznis ou ye a. Tande, Lè m on kote epi tout moun wè m nan foul la ap trip. Se pa yon pòz m ap pran, se konsa m ye, se konsa m leve. Yeah. Èske w konprann sa m ap di w la? Sa vle di, lè moun wè m anmèdan, moun ti landeng, yo wè repons lan toujou sou tèt bouch mwen. Li ba, bro, se pase w, se tout pase w ki monte stage la avè w. E se pa yon bagay ke anpil atis genyen. Paske chak atis gen pase pa yo. Gen nèg yo te sere anndan lakay yo. Gen nèg ki leve avèk yon manman ki tèlman strik ke yo pa janm sòti, eksetera. Men w pa ka mande nèg sa pou l ti Joe. Yeah. Èske w konprann sa m ap di w la? Yon lòt nèg, pa egzanp, ki pa t gen chans sa, ki pa t gen chans elve a manman, a papa, yon nèg ki te gen yon pase ki difisil, eksetera. Men w pa ka mande l gen menm stil karaktè a Studio. A Studio. L ap pi amè, l ap pi amè. Ou ka wè se yon nèg, pa egzanp, ki reponn ou lèd lè w pale avè l. Ou ka wè se yon nèg ki toujou sou bif lè w pale avè l, eksetera. Men sa gen rapò a pase w. Li gen rapò a kote w soti, a sa w viv. M pa janm tande yo di m. M pa janm tande lè m sot nan lari a, papa m ap jije pou l di entèl se vagabon, pa jwe avè l, entèl kote w te ye a, bagay sa. Bagay sa yo e manman. Manman sa l ap veye tout bagay nèt. Men papa m, jamè. That's it. That's it. Ou konprann? Donk, se de bagay ki ekstwòdinè, man. E tout sa fè pati de pase yon moun. Non, men èske ou konnen tout eksperyans sa ba w matirite ke kounye a w genyen pou jere biznis epi pou se moun pèp sa, paske ou pa nèg tutu a ki ap fè zuzu a, paske yo just wè Ti Joe as a, tankou nèg lari a, nèg ki konn lavi a, paske e pa tout atis ki konn lavi a menm jan ke yon pakèt lòt atis genyen. Ou se youn nan yo men ki konn lavi a. Ou konn sa? Monchè, enben, petèt ke la ankò, se pase w. La ankò, se sa w pase w ki swiv ou. Yeah, sou tout sa w fè. Se pase w ki swiv ou. Paske m te gen yon anfans fasil. M te gen yon anfans fasil. M te gen yon anfans Un peu difficile, at the end of the day. Tande, anfans mwen te ekstwòdinè. Anfans mwen, mwen leve avèk granmè, granpè, papa, manman, everything. Men adolesans mwen te vin difisil. Mwen pèdi papa m a 14 an. Sa vle di m te gen 14 an lè m pèdi papa m. E se lè sa ke m pral konn lavi, paske m pa gen liks ankò. Gen de bagay ki koupe nan lavi m. Sa vle di pon an koupe kareman. Sa vle di tout rèv, tout rèv ou t ap reve, eksetera, lavi vin difisil pou ou. E kounye an, mwen vin nan pozisyon kote ke m toujou di tèt mwen, mwen pa gen dwa ale erè. Tankou, m pa gen dwa fè erè, m oblije toujou kontinye. Dwat. M oblije dwat, e m pa gen dwa retounen dèyè. Ou konprann? Mwen pran de desizyon ki te petèt fatal pou mwen. E si m pa t reyisi ladan yo, se youn nan rezon ki fè mwen oblije reyisi nan mizik. Paske lè mwen te fini lekòl. Non, ou pa t oblije, non. Ou te sipoze, oubyen se te destiny tou. Paske pa bliye, lè w kòmanse avèk konpa kreyòl, li pa t fasil pou ou. Wi, men m pran gwo risk. Men m pran gwo risk. M konnen, m pran gwo risk m al fè mizik. Poukisa? Paske lè m fini lekòl, Tonton Ig li menm te gentan expect ke se nan magazen m pral travay. Nèt. Donk, jodi a m te ka sot yon gwo komèsan. Èske w konprann kote m ye avè w la? Wi, wi, wi. M te ka yon gwo biznisman. Ou konprann sa m ap di w la? Men mwen vag sou chwa sa a, paske se pa sa m te renmen, m te vle fè mizik. And mwen kite kay misye. M al abite kay yon kouzin mwen, brother, pou m fè mizik. Paske yo fout mwen deyò la. Donk, mwen pa t gen dwa, m pa wè mwen menm avèk ògèy ke m genyen, jan m ògeye, m pral wè mwen menm ki pral di, lè konpa kreyòl kraze, brother. M pa wè mwen menm ki pral tounen kay Tonton Ig pou m al di Tonton Ig, sorry, ou te gen rezon. Epi fò w kontinye a mizik la. Èske w la? Kòmsi m pral bay. Gwo desizyon. E kòmsi w ap kite yon fanm ou renmen. Egzakteman. Donk sa vle di, lè m te pran desizyon sa yo, tankou m pa t gen dwa ale wè ankò. Sa vle di m pa t ka retounen dèyè pou m di misye yo, ou te gen rezon. M oblije gentan, risk la te gentan gran. Gran. Èske w konprann kote m ye a? Èske w konnen pa gen anyen pou regrèt ankò paske kreyòl la fè siksè pou l genyen an. You know that, right? Monchè, karyè m an jeneral, m pa gen anyen pou m repwoche l jiskaprezan. Karyè m an jeneral. Mwen panse ke mwen gen yon abilite, si w vle, pou tout sa m manyen tounen lò. Yeah. E m ap gade konpa kreyòl. E sa fè m renmen dènye post la wi, konpa kreyòl is back. Se ankò yon fwa, kouraj. Oh, pandansetan, pandan n ap di sa la, n ap envite tout moun al follow kont Konpa Kreyòl la sou IG. Sa trè enpòtan. Kont Konpa Kreyòl la sou IG. Paske se de la ke n ap gen, se de la ke y ap gen tout dènye nouvèl sou. Hein? Nou gen 1 minit 30 segond wi. Kèt! Enben, ann ale. N ap remonte ankò, ann di moun yo Nou pral remonte. Wi. Ann di moun yo ale, n ap tounen. Pa gen pwoblèm. Wi. Kounye a, youn nan bagay ki pi enpòtan, ann lage yon dènye bagay. Konpa kreyòl la for real, men randevou espesyal avèk Ti Joe. Wi, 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 wi. Se pa yon djaz ki steady, tankou jan m di w. David gen okipasyon l, David gen bagay pa l, men se yon mizisyen dan lam. Sa vle di, e David se yon mizisyen, menm. Misye vin gon mantalite menm jan avèk Fabrice Rouget. Egzakteman, egzakteman. Yon moun ki mizisyen ap ret mizisyen la, tanzantan misye fè yon gig, tanzantan. 50 an, 60 an, 70 an, lè n pral, epi lè sa n pral fè reyinyon konpa kreyòl, je me souviens.